Kretyen, kretyèn, Bondye beni nou, Bondye beni nou, Bondye beni nou. Sa fè deja plizyè ane, depi kèlke zanmi ki sanble rasanble pou yo glorifye Bondye. Gwoup dami sa konstitye yon fòs inik k ap preche levanjil atravè lamizik. Li pa lòt ke La Force Évangélique. La Force Évangélique, gwoup k ap preche inyon an, mete ak Maestro Jackson Damonville ap envite nou nan yon gran konsè espirityèl k ap fèt le samdi 28 mas 2026 a konte de 7 è PM. 28 mas 2026, konsè la ap fèt nan House of Prayer and Deliverance ki sitiye nan 469-471 Sid 17èm Rue, Newark, New Jersey. La Force Évangélique, Maestro Jackson Damonville, gwoup Echo de Bethesda pral anplifye sware sa. Nou pa ka pa la. Nou dwe fè tout sa ki depan de nou pou nou la, pou nou bay Bondye glwa. Pa bliye, admisyon an se 30 dola. Samdi 28 mas 2026, nou pral glorifye Bondye. N ap amize nou kretyènman. Epi, pandan n ap tann konsè 28 mas 2026 la, pa bliye prepare nou pou gran konsè ki pral fèt nan syèl la.